Jodi a se vandredi 18 desanm 2020 e se dènye videyo jounen an ki rantre lakay ou e se konsènan sa ki pase jodi a nan Tinich Otèl ki chita kò l nan Dèlma 19, youn nan viktim yo pale. Nou pral fè w tande kisa li di egzakteman. Genyen madanm youn nan moun ki mouri yo tou ki se Junior, mesye nou wè ki mouri nan douch la. Madanm li fè 2 revelasyon ki vreman enteresan ke nou pral fè w tande. Men byen avan, donk pa bliye si w ap gade videyo sa, si w poko abone silvouplè fè sa kounya, paske nou toujou bay bon nouvèl, nou pa bay fo tit pou twonpe moun, nou pa janm nan voye monte ni pran pozisyon pou pyès kan. Devwa nou se ba w enfòmasyon an jan li ye a. Donk la ou wè ou gen tout rezon pou abone. Enben donk fè sa kounya la. Envite zanmi, fanmi pou abone avèk chanèl la, donk pou agrandi fanmi sa. Like videyo a epi pataje l nan gwoup WhatsApp ak Facebook tanpri silvouplè. Ann rantre nan koze a, jan m te di nou an konsènan dram ki pase nan Tinich Hotel la, 3 moun mouri e 7 lòt vreman byen grav, men gen youn nan viktim yo eta sante misye amelyore e li t ap eksplike sa k te pase a, donk li menm pèsonèlman kijan l te santi l lè bagay la pase a. Donk li te nan mikwo laprès. Nou pral envite w avèk anpil atansyon e n ap mande w pou gade tout videyo a paske gen gwo revelasyon ki fèt. E dram sa? Kisa ki pwovoke dram nan? Ebyen, tankou mwen menm, nan lè sa m pa t gen konesans defwa pou m te ka konn sa k pwovoke l. Ou konprann sa m di w la? Pase tankou ke m te prèske m tonbe, m annik la la, m santi m annik frape m, epi m san konesans. Ou santi yon bagay frape w epi w san konesans? Wi. Ou pa wè sa k frape w la? Non, m pa wè l. Ou pa resanti anyen ki frape w tou? O non, m pa santi anyen, paske tèlman m santi m pa alèz, mwen m te, m t al dòmi, lè m t al dòmi, m te byen anfòm. Apre sa, m santi m pa alèz. Èske sa konn rive deja? Wi, sa te rive m yon fwa deja. Anndan otèl la? Wi. Sa te rive m yon fwa deja, men lè sa m pa t pran sa pou anyen, paske m pa t panse si sa te ka rive ankò, ou konprann? Ou tonbe ki bò? E tankou, bon, tankou, e se yon kliyan m te la k ta pral soti. Kounye a li annik di m al ouvri pou li, m santi m pa byen, m di m p ap ka al ouvri pou li. Wi, m tou di l m p ap ka al ouvri pou li, m tou fèmen pòt mwen, epi m kouche. Men nan tout m kouche a m pa santi m alèz. M pa santi m byen byen menm. Gen rimè k ap fè kou, gen rimè k ap kouri ki fè konnen se chalè dèlko an ki fè sa. Non, chalè dèlko, dèlko a se yon pa pa lang li di m lan menm, e jis dèyè nèg li ye. Li pa lang li di m lan menm. E gen lòt rimè k ap kouri tou ki di ke ta sanble, ta sanble ke, e ou konnen nou an Ayiti, swa fè koz efè mistik, donk nou pa ka inyore sa. Gen moun ki ta di ke gen de moun ki te vin fè de bagay mistik anndan. Èske w te temwen de bagay mistik ki ta fèt anndan? Bon, m pa temwen de sa paske konnen lè m tonbe sa, m pa ka konn anyen k ap pase. Men, an premyè vi ou pa t wè anyen mistik ki ta fèt anndan? Non, m pa t wè anyen. Paske m pa santi m alèz menm, fò m ta gen konesans pou m ta wè si yon bagay ap fèt. Si yon bagay fèt, pou m ta konnen. Non w se ki, non w se ki sa? Lè di? Non w se? Sinclair Joël. Mèsi. A kilè bagay sa pase menm, trajedi sa? Li pase nan minwi pral nan inè. Minwi pral nan inè? Wi, di maten. Ok, mèsi. Wi. Bon, ou ka di nou konbyen moun ki viktim? Nou t ap tande youn nan viktim yo ki t ap di kòman l te santi l nan moman bagay la pase a. E genyen madanm youn nan moun ki mouri yo ki se Junior, misye li menm te mouri nan douch la, madanm li revele ke misye te konn di l ke l ap kite travay la paske yon lè li t ap rantre al sèvi yon kliyan, li te santi kay lan ap souke avè l epi li wè moun ap tonbe anndan an e dam nan li ale pi lwen pou l di ke se dyab Castel yo, Castel ki se mèt otèl la k ap manje moun yo. Donk nou pral fè w tande temwanyaj dam nan. Epi lè w rive wè l mouri? Lè m wè l kouche sou fas, san ap sot nan bouch li, san ap sot nan bouch li. Junior pa konn derespekte moun, Junior pa konn joure moun, Junior pa konn nan. Men daprè sa k di se plizyè moun ki mouri, se yon ensidan, se pa gen moun yo pa mouri pa bal. Dyab Castel yo k manje l. Dyab Castel yo. Kòman w rele w menm? Paul Marie Daniel. Èske jan de istwa sa yo konn abitye rive la deja? Non, paske yon lè l vini l di m, m ap kite travay la wi. M di poukisa w ap kite travay la? Li di konsa, m ap antre nan chanm nan, m pral bay yon, m pral mennen yon kliyan al peye. M santi kay la ap souke avè m, kay la ap souke avè m. M di men èske gen moun ki gen bagay nan men yo? Li di non. Y ap tonbe, gen youn ki tonbe, gen youn ki pèd konesans. Li menm lè l santi l gen konesans, se nan douch la l antre l al vide dlo sou li. Dyab Castel yo, dyab Castel yo manje l. Sa vle di gon bagay ki te rive l la deja? Wi. Castel konn sa l pral di avè m a pitit mwen an. 8 an pitit la gen. Li konn sa l pral di avè m. Donk, kòm se Ayisyen nou ye, tèz sa a, donk nou p ap inyore l, nou p ap inyore sa dam nan di a konsènan bagay mistik, donk sa pa enposib. Men gen yon lòt tèz ki vrèman enpòtan ke m pral fè nou wè ansanm avèk mwen ki se monoksid de kabòn lan ki se yon gaz, gaz sa li menm ki pa gen sant e se yon pwazon li ye, li kapab touye yon moun, voye moun nan koma menm esetera. Donk li kapab touye moun, voye moun nan koma esetera. Donk sa ki pwodui monoksid de kabòn lan, se de aparèy ke nou mal itilize lakay nou tout tan, ki se de aparèy ke nou kapab mal itilize lakay nou, de aparèy ki fèt pou mete deyò pou itilize epi ou mete l anndan kay oubyen nan yon espas fème, donk sa ki kapab pwodui monoksid de kabòn nan, kèlkeswa aparèy tankou ki sèvi avèk bwa, chabon, gaz natirèl, esans, petwòl, pwopàn, etsetera, donk yo kapab pwodui monoksid de kabòn. Pa egzanp, ou ka pran yon dèlko, ou balanse l anndan yon chanm kay, oubyen yon kote ki fèmen anndan kay ou, li kapab degaje monoksid de kabòn nan e tiye oubyen mete byen grav moun ki nan espas kote dèlko a ye a. E selon rechèch ke mwen fè, tankou moun ki konn renmen fè babekyou yo, nou wè jan y ap boukannen vyann yo ak chabon an. Donk, m pa raple m kijan yo rele aparèy sa a. Donk, si se anndan yon espas ki fèmen ke ou mete l, donk lè yon moun ap fè babekyou, li kapab pwodui monoksid de kabòn nan koze anpil dega. Sa vle di, se jis pou m fè nou konprann byen, pou n pa, donk, panse tout bagay se dyab, ok? Sa vle di, depi aparèy w ap itilize a, l ap boule gaz, l ap boule chabon, esetera, epi l fèmen anndan yon kay, lafimen k ap degaje a, li pa sòti deyò, ou kapab nan kouri, ok. Donk gen anpil bagay yon moun ou pa ta panse ki kapab pwodui monoksid de kabòn. Donk se jis pou m di nou menm Ayisyen, ann pa sèlman panse tout bagay se maji, maji, pati syantifik lan, fòk nou pa inyore l, nou an 2020 mezanmi, donk sa ki pase la a, li ka pa gen anyen pou wè ak mistik, ok. Mwen byen di, m di li ka pa gen anyen pou wè ak mistik, se kapab se monoksid de kabòn ki tiye moun yo, e selon premye eleman denfòmasyon yo, se ta monoksid de kabòn ki touye moun yo, men de tout fason, gen yon ankèt ki an kou, n ap tann rezilta yo. Donk, se pa sèlman dèlko ki anndan yon espas fème ki kapab pwodui l, mwen ba nou 2 egzanp klè ki kapab pwodui monoksid de kabòn nan. Donk, ou menm k ap gade videyo a, kèlkeswa donk bagay w ap itilize lakay ou, donk pa fè babekyou anndan chanm kay ou, fè l deyò pito. Donk gon seri de bagay ki nou te konn ap fè neglijans, donk gon seri de ti bagay byen, byen, byen senp nou pa ta imajine ki kapab pwodui monoksid de kabòn nan, ok. Donk se detay sa yo ke m te pote pou nou jis pou m kapab mete nan yon ti limyè pou yo pa nan konfizyon. Donk m panse la mwen ba nou omwen de ti detay ki kapab fè nou konprann kisa ki monoksid de kabòn nan, CO2. Babay tout moun, randevou a la pwochèn pou yon lòt videyo.